Batay pou n goumen kont epidemi an sipoze fèt nan konpòtman nou. E youn nan pati nan kò nou ki pi frajil se men nou. Paske se avè l n ap touche tout bagay, n ap touche manch pòt. E lè nou te nan lari, lè n ap antre lakay nou, se si ke nou pral touche yon pakèt bagay. N ap touche kle. E telefòn nou se yon lòt pyès enpòtan ankò ke nou pa janm kite atè. San nou pa rann kont, ki kantite mikwòb telefòn nan ka gen ladan l. A chak fwa nou touche yon pati lakay nou lè nou te nan lari, nou mèt met nan tèt nou pati sa a nou touche a li enfekte toutotan nou poko lave men nou. Li fasil pou w bliye si men w te sal paske viris ou pa ka wè sa lè w ap gade l. Ou ka toujou gen nan tèt ou men w pwòp, w ap fè tout afè w, manyen tout sa w vle, men poutan men w chaje ak mikwòb. Se sa k fè li trè enpòtan pou n sonje men w pa gen dwa al nan bouch ou, li pa gen dwa al nan figi w ditou, toutotan ou pa asire w li pwòp. E si w pral manje oubyen w pral itilize nenpòt lòt objè, fò w raple w ke men w poko lave. Paske chak sa w touche, li genyen viris lan ki ladan l. Sa nou di an, se yon fason pou n ede w a chak fwa sonje, sèl pati nan kò w k ap kontamine w pi fasil, se men w. Lè w touche l, ou menm ou kite viris lan ladan l, on lòt moun vin touche l, li menm li met men nan bouch li, l ap kontamine. Oubyen, on lòt moun te touche menm objè sa a ki te genyen viris lan nan men l, ou menm ou vin touche l tou, w ap pran ladan l. Nou p ap bliye ke twalèt se yon espas piblik, ase souvan nenpòt moun rantre, nenpòt moun itilize l. Gen espas tou ki trè frajil, pa egzanp, bouton pou flòch twalèt la se youn nan pati ki trè trè enpòtan ke nou touche trè souvan. Se sa k fè, ou sipoze lave men w a chak fwa. Lè ou te nan lari, ou lave men w anvan ou kòmanse touche yon ansanm dobjè. Toutotan ou te ka pa touche anyen a men w ditou, li t ap pi bon. Men prensip ki pi bon an se lave men. Meyè fason ou kapab pwoteje w de maladi sa a, se evite ou kontamine e kontamine lòt moun ki ap viv ansanm avè w. Sitou lè w te nan lari ou rantre, li toujou mye pou itilize yon alkòl. Kisa w ap fè avè l? W ap itilize l a chak espas ke w te manyen oubyen objè ke w te touche, li toujou mye pou kapab dezenfekte yo ansanm avèk alkòl lan. Sitou telefòn ou, kisa pou fè? Fòk ou toujou dezenfekte l pou evite ke ou pa kontamine. E chak sa w manyen nan kay la, li toujou mye pou dezenfekte l. Men, toujou sonje solisyon ki pi bon an, se lè nou lave men nou. Byen lave men nou pou evite ke nou pa pran maladi sa. E evite kontak ansanm avèk lòt moun, sitou akolad, bo, evite sa yo, paske nou kapab trape maladi an byen fasil nan jan de bagay sa yo. A chak fwa yon moun te vini lakay ou, li sòti, toujou swiv sa ke li te touche ou menm pou kapab dezenfekte l avan l ale. Sa yo, se yon fason pou kapab pwoteje tèt ou e pwoteje moun ki ap viv ansanm avè w pou evite ke yo kontamine.